li klè ke jodi a, m panse ke Richie oblije repanse Zenglen. Ok. E m panse ke jodi a, le projet de Zenglen, le projet Zenglen mérite d'être repensé. E sa m di m klè, ke misye kontan, ke misye pa kontan. E m panse ke m se ka petèt ra moun ki kapab fè analiz sa a, ki ka fè misye konprann sa. Il faut repenser le projet Zenglen. Ok. C'est sûr. E repanse a vle di kisa? Se reevalye mizisyen ki avèk Richie yo. Èske w konprann? Chantè yo, ki avni chantè sa yo avèk Zenglen toujou? Èske misye pa rann li kont? Èske misye pa rann li kont alafen ke gon pwoblèm ki poze avèk chantè sa yo? Èske w wè sa m di w la menm? Ok. Èske se Kenny pou kont li? Èske se Dabens pou kont li? Oubyen èske se tou lè de tou? Oubyen. M sonje w te di m, m sonje prèske prè de 2 zan de sa. Nou te pale sa deja. Wi, nou te pale de. Bagay sa fè gwo diskisyon ant mwen ak Richie. Misye rele anmwe, Kenny Demange di, a bagay Louko se kraze l ap kraze. E pa men rezilta. M sonje w di m, Dabens, adisyon Dabens sa, l pa ta grav non, men li fèt nan yon moman an te gentan pase. Nan momentum pou li fèt la pa fèt. Ok. Sa se pi gwo pwoblèm nan sa avèk Dabens. Pi gwo pwoblèm nan sa. Èske w konprann? Sa se youn. Lè m te fè analiz sa, nèg yo di, a monchè, misye ap kraze Zenglen. E pa vre. Lè m te di albòm Zenglen an p ap mache a, sa yo te di? Ou te di sa. Nèg te kouri dèyè m. Èske w konprann? Men tande Louko, an nou, Kenny se yon chantè ki. Yon trè bon chantè. Sa k pase? Men petèt fòmil, Richie gendwa poko jwenn yon fòmil pou li. Èske w konprann? Si l pa jwenn li Louko, kilè l va jwenn li? Pa bliye. Men sa fè m di w, sa fè m di w, il faut quand même repenser le projet Zenglen. Èske w konprann? Paske pa bliye, gen yon fòmil ki adapte a chak tip d'artiste. Èske w konprann sa m di w la? E sa m ap di w la, Richie konnen l trè byen. Mentnan, repanse pwojè Zenglen kòman l ye? M pa konnen. Èske se yon lòt chantè ankò? Ou konprann? Èske. Ou panse piblik la pral pran. M pa konnen, m pa konnen. Men kanmenm, il faut repanse. Lè w ap repanse, ou repanse nan tout ang li, nan tout aspè li, sou plan marketing, sou plan pwomosyon. Bon, gon zanmi medya ki nou t ap fè yon ti pale, misye di m, si jounen jodi a, Richie deside detache l de Zenglen, l fè yon bagay pou kont li, se pwojè, bon, se benn ki pral pi cho nan HMI la. Menm jan avèk Gazzman. San. E pa gen ki di, ou dakò avè m, se vle m pa vle di w ke fò Richie ta fè yon lòt djaz wi. Se la. M di w repanse pwojè Zenglen an. M di w, m di w tou ke repanse pwojè Zenglen an vle di reevalye nèg k ap jwe a misye yo. Èske w konprann? Se yon fason pou m di w ke fò misye fè yon lòt djaz. Paske jodi a, jodi a, sa misye pa rann li kont, se ke misye ka pèdi Richie a poutèt Zenglen. Paske Zenglen genlè pa ka bay misye anyen ankò. Menm si ke se li menm ki pwopriyetè Zenglen. So sa vle di, jan sou liy misye a, sa ka rive yon 2, 3 zan ankò. Misye fè afè pa li, fò l ta fè afè pa l. Li vin pa vle di twòp bagay. Non, avèk Zenglen, li pa vle di anyen. Ok. Paske lè w fè yon bagay ki pa tèlman mache, ou fè yon lòt kòmsi. E l'album solo de Richie se yon bèl album. Non. Sa k pase ankò? Album sa a fèt. Ah ben. Li prèske pase inapèsi. Sa k pase? Non, paske jisteman sitiyasyon peyi a, tranbleman de tè la menn bwè. Jwe yon. Se sou sa. Ok. Paske se sa. Men an nou pa kite Carimi. Carimi gen yon album ki sòti. Non men, ey, siksè pou Carimi ta gen, l pa genyen l. Èske w, men pwoblèm ki genyen pou Carimi tou, anfèt, nan dosye Carimi an sa pou w konprann tou, se ke Carimi te gentan gon ti tan devan l pou l te fè pwomosyon albòm pa l la. Ò, Richie li menm, pa gen chans li pa t gen chans sa ditou. Donk, ti tan Carimi te gentan pran pou l te fè pwomosyon pa albòm pa l la ann Ayiti a, nèg al nan mizik an foli, Michael gen al nan mizik an foli, nèg yo te gentan lage bòz, plis ou wè bòz la te deja sou entènèt. Ò, Richie pa gen sa. Men èske l two ta pou yon bagay konsa fèt? Pou yon Li pa twò ta, paske pa bliye ke pou yon pwomosyon fèt, anfen, ekoute, tout pwodui, ok, appelé à subir l'effet du marché, ok, ki lye avèk yon kanpay de marketing. Ok. Sa pa gen manti ladan l. Mentnan, èske misye pral deside pou fè l kounye a? Èske pwodiktè albòm nan pral antann li pou l angaje l, ok, nan yon dinamik pou l fè pwomosyon albòm Richie a? E nan ki mache tou, paske Ayiti nan moman pa dan priyorite, e pa mizik li ye. Se sa fè m di w jodi a, gen de nèg nan Miami an la ki kwè ke fò Louko Dezi ta tounen, fò BS ta tounen pou n al rebuild up mache a an Ayiti. Ok. Men sa patnè fò l fèt selon baz. Selon baz, ou konprann? Men si jounen jodi a, pa egzanp, Richie ansanm avèk Zenglen, albòm sa pa fè twòp bri. Lè, èske w panse yo pral pran djaz la twò oserye lè yon lòt albòm anonse ankò? Ann pran egzanp, demen maten, Maestro a kòmanse travay sou. M pa ta swete Richie kite malè sa rive l. Ke next Zenglen an epi li pa ta gen efè ke li ta sipoze eskonte a. Èske w konprann? Ok. Donk m pa ba w manti, m pa ta renmen ke misye kite sa rive l. Le projet de Zenglen doit être en fait, mérite d'être repensé. Ke se lòt chantè misye ajoute, ke se lòt mizisyen. By the way, an palan de Zenglen, ou konnen gon basis nan Zenglen, yo pa janm konn non misye? Ou janm tande yo pale de basis Zenglen? Sa vre yè News pa janm fèt sou misye. Èske ou janm konn non misye? M konn non an, wi. Non, men, non, èske w janm tande misye nan nouvèl? Wi, se si, pa, pa, pa. Y ap pale de gwo basis, gwo gitaris. Ou janm tande yon nèg ki nan, fò misye gen petèt, m pa konn konbyen tan misye gen nan Zenglen. Non, misye ap jwe lontan, wi. Ah, vwala. Èske w janm tande yo, non, sa, an palan de Zenglen, jisteman, wi. Donk, m panse ke fò maestro repanse pwojè a. Men, ban m di w, repanse, Louko, sa ki fasil a di, men, ann pran egzanp, ann pran egzanp Kenny. Non, se yon gwo desizyon. Wi, paske Kenny kite djaz li, Kenny kite djaz li, li vin jwenn Zenglen. Sa pa vle di anyen. Sa e desizyon pèsonèl misye. Non, men li fè l, li fè l pou Zenglen. Non, sa e desizyon pèsonèl misye. Se menm jan Pipo kite djaz li, l al jwenn Engawout. Sa w panse l fè demen maten an, li ka sèlman mete Pipo deyò? Depandaman de ki papye ki siyen antre yo. Ok. Èske w konprann? Si papye ant Zenglen avèk Kenny an di ke li pa ka fire Kenny nenpòt ki jan, ok fine. Men desizyon pa vin di m ke se paske l kite Fawona li vin nan, e bagay pèsonèl misye. Ou te konn ak yon milyon dola epi ou. Piblik la pa bay, pa bay Non, monchè, non, monchè. Ok. Mentnan se de sa, li depann de ki papye ki te siyen. Dizon ki te genyen pou. Dizon, that's it. Ok. E se la nou ka wè tou senpleman. Ou konprann? Gon dosye, nou pa ka fini nan dosye Zenglen an san n pa manyen nan anviwon 1 minit Louko. Èske, ann pran egzanp Dabens, yon jèn chantè trè, misye ki te kòmanse ap fè afè pa l, jounen jodi a misye sanse lage nan mouvman bleach, pase bagay nan vizaj li, misye chanje koulè. Kòman w wè chantè an jeneral? Mezanmi, ah wi. Dabens, pa gen pwoblèm non, pa gen kòmantè pa m. Atis la ki pwoblèm. Kòman w wè, si misye fè l, dayè ou pa konnen ki rezon ki fè l, li ka petèt gen pwoblèm po. Menm jan ak Michael Jackson, li ka petèt kòmsi se yon kòb li jwenn tou. Gen de nèg ki fè sa pou lajan, èske w konprann? Ok. Ou ka petèt se yon nèg k ap eseye yon pwodui, e w li pral pran misye la kòm modèl, kòm mannken, li bay misye yon 100 000 dola. Pou vann pwodui a. Misye just deside fè l avèk nèg la. Èske w konprann sa m di w la? Ou tou bay Dabens yon way out la. Non, men se klè. Non, men, paske pa bliye ke desizyon sa yo pèsonèl. Nèg la deside fè sa l vle avèk tèt li. Se, w konprann, se tèt nèg la. Men, si misye pa pwodui, m p ap ba w manti, e piblik la pral wè misye sou lòt jan. Ou konprann sa m di w la? Men si misye ap pwodui, sa p ap menm pa, sa ap pase inapèsi. Donk, m espere ke lòt moun ki poko fè l, Louk la, mèsi anpil brother, e se te yon plezi. Va rejwenn Louko Désir. Donk, m pa konn pou konbyen tan ke m la. Bò isi an, antouka nou la. Nou di ke kèlkeswa kote nou ye a Bèldi, fò nou itil a kominote kote n ap viv la. Se si, se si. Si sa p ap deranje w, ou ka bay kontak tou, Louko. Wi, bon, se si. Bon, Louko Désir se email mwen. Ou kapab email mwen. Donk se Louko Désir, L U C O D E S I R 2000 a commercial at yahoo pwen fr, ok, LUCODESIR 2000@yahoo.fr. Ou kapab ale sou Twitter e follow me on Twitter. Donk se Twitter slash Louko Désir. Follow me on Facebook, Louk e Facebook, www.facebook.com/Louko Désir. Ou pale wi Louk la. Mèsi anpil brother. Anfòm, anfòm. Epi telefòn nan se 786 541 79 41. Donk ou kapab rele m san pwoblèm. 786 541 7941. Fò w mete w prè pou w pran kòl tou wi. Depi w bay li la ou konnen. Aske pa. Check it up man. Anfòm. Ou fè l wi. Kenbe la brother ok. Thank you. Anfòm. Yes I.